Madam, mesye, yon gwo bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. Pa bliye non pa mwen se Kenlor Polynice, si w pa vle di sa rive l PK. Alò, byenveni, nou pote yon nouvo tutorial pou ou. Aprè kèlke segond, n ap tounen pou n kapab ofri w sa nou pote pou ou jodi a. Men yon ti tan, n ap retounen zanmi m. Answit, nou retounen aprè poz lan, donk pou n kapab pataje yon nouvo konesans avèk ou jodi an, ki se kòman ou ka skane yon dokiman sou telefòn ou pou voye sou imèl, sou kèlkeswa rezo sosyo ou vle. Donk, egzakteman nou prale sou Play Store pou n ka wè ki tip de aplikasyon ki ka ede nou fè sa. Poukisa mwen fè rechèch sa pou nou? Dèfwa ou konn nan yon sitiyasyon, ou konn gen yon dokiman pou voye li nan nwit, tant d'autres. Donk, ou pa gen posiblite pou al nan yon sibèkafe. Donk, sa fasilite w, kèlkeswa dokiman ou vle voye, ou fè foto l nòmalman. Pou tout sa ou bezwen pou parèt yo byen parèt, w ap ka fè, ebyen, dokiman sa w ap ka skane l, voye bay kèlkeswa kote ou vle voye l. Donk, nou prale sou Play Store, n ap klike Tap Scanner. Si n ap gade anba la, n ap wè l. Nan dezyèm nan, n ap wè li, mwen klike sou li. Etandone mwen yo ba w plizyè, mwen gen youn ki deja enstale ki se sa anlè a, mwen klike sou li ankò. Donk, nou ka remake aplikasyon an, depi w klike sou Stop Scanner, y ap ba ou tout sa ki ka skane yon dokiman pou ou. Kòm mwen deja gen li enstale, mwen klike sou ouvri. Egzakteman aplikasyon an ouvri e mwen prale montre nou egzakteman kòman ke nou ka skane yon dokiman pou nou voye ale sou telefòn nou san n pa bezwen kraze kò nou. Donk, si n ap gade anba, n ap wè yon espas pou galeri, yon espas pou kamera. Donk, egzakteman nou prale nan galeri an. Lè m rive sou galeri a, trè rapidman, m ap klike sou yon dokiman. N ap eseye avèk sa, sou fason ke m ka montre w kòman w kapab eskane yon dokiman, ou voye ale sou fòma PDF nòmalman, l ap sòti trè trè nòmal san okenn pwoblèm. Mwen klike sou seleksyone. Lè m klike sou seleksyone, si n ap gade la, li pako fin rekadre. Donk, mwen fè yon ti ouvè espas sa. Si m vle, m gen dwa klike konsa, li ban mwen tout. Donk, sa vle di li rekadre tout paj lan. Si m vle, m gen dwa diminye l mesye, m pran pati ki ekri a sèlman. Donk, bon, m eseye fè yon ti ouvè li lejèman nan pati ke mwen bezwen an. Sa vle di se nan 4 pwen ke w ap fè sa pou l ka sòti jan w bezwen l nan. Egzakteman, mwen fini. M ap klike sou tèmine. Sa se dokiman, nou wè l parèt on ti jan. Gen twòp ekleraj, se paske li sou otomatik. Mwen mete l sou orijinal. Kounye a la pou m kapab jere koulè a, pou koulè a sòti pi byen, mwen fè on ti monte espas sa la. Mwen monte li plis. Donk, vwala. Si n ap gade la, dokiman sòti nòmal. Kounye a lè m ap gade anba sou bò dwat lan, m ap klike sou sovgade. Egzakteman, mwen klike sou sovgade. Dokiman, sa se yon piblisite. Dokiman deja sovgade. Li deja sovgade. Lè m rive la egzakteman, dokiman la mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, yo ban m de posiblite. Pati anba, mwen klike sou pataje. Lè m fin klike sou pataje la, yo ban mwen de opsyon. Gen imaj, gen PDF. Mwen kite l sou PDF, epi mwen jis klike sou Share. Donk, vwala, vwala. Sa se sou tout aplikasyon ou ka, ebyen, voye li. Si m vle voye l sou email, mwen annik rantre email moun nan, nòmalman, aplikasyon an prale trè, trè, trè nòmal. Donk, mezanmi, se tutoriel sa n te pote pou jodi an. Pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl la pou fè sa. E kite yon ti like pou nou, kite yon ti kòmantè pou ka ankouraje nou, paske se sèl fason ke ou ka ankouraje nou. Pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ou konnen ke petèt ki ka bezwen jan de enfòmasyon sa yo. Deja m ap kite nou la, n ap kwaze nan lòt tutorial pou nou yon nouvo konesans. Pa bliye, jan w wè m di w lan, abòne avèk chanèl la epi like paj la. Epi pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a pou nou, pou ka ankouraje nou. Deja, tchao, a la pwochèn.